Bonswa, kòman nou ye? M swete nou anfòm gras a Dye. Menm si nan moman la gon pakèt nan nou e ki pa anfòm vrèman vre pa rapò de sitiyasyon peyi nou. Men kanmenm, nou oblije pran l konsa paske se sa n ap viv nan moman. M santi m kontan le fè ke mwen la jodi a. E m santi m un petit peu timid tou paske m gen kèk tan m pa pase devan kamera. Se lakòp pa nou an. M renmen nou anpil. Antouka, e jodi an, m vle ekskize m pou yè paske m te di chak jou m t ap poste yon videyo. Men malerezman yè nou pa t gen chans poste videyo an pa rapò de pwoblèm nou t ap fè fas ansanm avèk yo. M swete nou va ekskize nou menm si sè dènye tan, se sèl eskiz n ap mande. Men se lòm nou ye, fòk nou fè erè. Antouka, m renmen nou anpil e nou pral dwat o bi. Kisa l te ye? Se chak jou nou gen pou n poste yon videyo ki pale de yon bagay kèlkonk. Jodi an, nou vle pale de bon zanmi. Kisa ki yon bon zanmi? Ki lè w konnen yon moun yon bon zanmi w? Ben jodi an, se de sa nou pral pale. Yon bon zanmi. Kisa ki yon bon zanmi? Ki lè ou konnen ke entèl se bon zanmi w li ye? Daprè mwen menm, daprè rechèch ke m fè, yon bon zanmi se yon moun ou ka konte sou li. Yon bon zanmi pa vle di tou ou ka di l tout afè w tou. Paske kanmenm fòk gen bagay ki prive, paske se lòm nou ye. Se vre Bib la di l, malè a lòm ki te konfi an lòm. Men, gen esepsyon. Gen de zanmi ou oblije fè l konfyans. Yon bon zanmi pa vle di si l fè yon bagay pou ou, l ap tann li an retou, non. Si w gen yon zanmi, lè l fè yon bagay pou ou, li di, a w ap remèt mwen sa m fè pou ou a, non, li pa bon zanmi w vrèman vre. M te ka di se yon komès ki gen antre nou menm, antre nou de an. Paske ou pa ka fè yon bagay pou mwen, w atann ke w pral jwenn li an retou nan men m. Non, sa pa yon bon zanmi. Yon bon zanmi se yon moun ou ka konte sou li. Yon bon zanmi se yon moun k ap kontan wè lè w ere ou erez. Yon bon zanmi se lè ke nan whatever pwoblèm ou ye an, l ap kanpe ansanm avè w. Yon bon zanmi se ede w avanse nan tout sans, mantalman, moralman, ekonomikman, anfen nan tout sans k ap fè w di byen. Se sa k yon bon zanmi. Yon bon zanmi, se lè ke ou rele l a 1 è di maten w ap jwenn li. Whatever lè ke w rele l lan, w ap jwenn li. Se sa k yon bon zanmi. Yon bon zanmi pa vle di tou. Yon bon zanmi pa vle di tou pou di l tout bagay de ou. Yon bon zanmi pa vle di tou chak jou ou sipoze ap pale avè l. Yon bon zanmi pa vle di tou sèl ou sipoze gen kòm bon zanmi, non. Pa janm mete tèt ou nan yon sitiyasyon konsa paske w ap soufri. Paske a chak fwa nou gon ti, paske yon bon zanmi pa vle di n pa ka nan kont. Pandan m gen w kòm bon zanmi, fò m ka fè lòt zanmi tou pou n ka fè plizyè eksperyans tou. Paske nan lavi an, fòk ou viv vi an. Fòk ou enjoy vi an. Yon bon zanmi, yon bon zanmi se yon moun ki renmen w. E sa k fè nou, ou pa sipoze janm pran zanmi alejè. Mo sa, ou pa sipoze pran l alejè, zanmi oubyen ami, ou pa sipoze pran l alejè. Paske sa gen lò ladan l. Sa gen lò ladan l. Yon bon zanmi, se yon moun ki konprann, ki kapab soutni w. Paske nou menm lòm, chak jou nou fè erè. Nou menm lòm, chak jou nou fè de trik inakseptab. Se la ou pral konnen èske entèl se bon zanmi w vre. Lè w fè yon tenten ò ou fè yon kaka an bon kreyòl lan, èske entèl ap kanpe ansanm avè w vrèman vre? Èske li p ap lage w nan wout, li di a ou fè kaka w ret avèk kaka w mwen m fè wout mwen? Non, sa pa yon bon zanmi. Dèfwa moun ou wè chak jou li la ansanm avè w lan, tanzantan l ap rele w lan, yo li pa bon zanmi w, li pa bon zanmi w vrèman vre. Li jis bezwen konn nouvèl ou, èske w byen, èske w mal, ò lè w mal la pou l ka griyen dan sou ou. Dèfwa nou twonpe, nan di a, o depi lè entèl al sesi, oswa depi entèl pati an, m pa tande l ankò, m sesi m sela. Non! Se pa tande chak jou a pral fè l bon zanmi w tou. Ou te ka tande l chak semèn, epi poutan se bon zanmi w. Paske dèfwa, nou tèlman konfonn bagay yo. Nou tèlman konplike bagay yo, nou vin fè moun ki pou ta bon zanmi nou vin ènmi nou. E moun ki pou ta ènmi nou vin bon zanmi nou. Nan nayivte nou. Se sa yon pakèt nan nou, nan moman ap viv. Gen moun ki pa ta sipoze zanmi w. Gen moun se salitasyon ou ta sipoze gen ansanm avè l. Men pa rapò de nayivte w, lè w jwenn yon moun ki vle zanmi w, ki vle zanmi w a tout kè l, men piske yo li pa la pou ou, pou l tanzantan pou l ap rele w, pou l ap pale, oh cheri kòman w ye, m pa tande w m anvi wè w, ou pa jwenn sa yo, yo, ou santi l pa zanmi w vrèman vre. Men lè w jwenn ipokrit la, ipokrit maske an, ayayay pitanm. Di w kilè w pral konnen se yon ipokrit maske l ye, se yon fake zanmi l ye, se lè w twouve w nan yon enpas ki difisil, moun ou pa t panse k zanmi w lan, se li menm ki vini an premye ki vin soutni w. Pa bliye gen de zanmi, paske m pa prete twòp, gen de zanmi ki la pou seche dlo nan zye w, men konsa tou gen de zanmi ki la ki pa vle dlo koule nan zye w. Nan de zanmi sa yo, wa di m kiyès w ap chwazi? Èske se sa k vle seche dlo nan zye w la oubyen se sa k pa vle dlo koule nan zye w la? Reflechi avan ke w pran desizyon. Toujou fè le bon chwa. Pa fè chwa pou moun. Pa fè zanmi pou moun. Pa fè ènmi tou pou moun. Pa paske si zanmi m nan fache avèk entèl, m sipoze fache avèk entèl tou pou m moutre zanmi m nan bon zanmi. Non, e pa sa k pral fè w bon zanmi. Si w te ka fè yon jan ou aranje lè choz, ou fè moun yo vin retounen jan yo te ye a, se sa k pral fè w yon bon zanmi. Pa janm fè lènmi pou moun. E si w wè w ka aranje lè choz, fè l ou fini. Mezanmi m te di nou, si m ta kòmanse pale, anfen, nou pap gen tan ankò. Men m panse ke nou fin pale. Yon bon zanmi se yon moun ou ka konte sou li, nan bon kou nan move tan. Yon bon zanmi konn plis ke yon fanmi. Ou konn nan pwoblèm dèfwa, olye w rele yon fanmi, ou prefere rele yon bon zanmi. Paske w konnen lè ou la fason l ap resevwa apèl la, an menm tan l ap pote w sekou. Se sa. Antouka, se toujou Lakranp. Demen, nou gen pou nou vin avèk yon lòt ribrik ankò. Pou n pale de yon lòt bagay ke w pral renmen. Antouka, mwen menm tou, m gen yon bon zanmi. Pa gen moun ki pa gen yon bon zanmi. Men m swete w toujou konnen kiyès ki bon zanmi w lan. Èske vrèman vre l se bon zanmi w? Je vous aime.